Bonjou, bonswa zanmi pa m, byenveni sou chanèl pa w la, chanèl boul la. Mwen swete ke nan non Bondye ki gen tout pouvwa ou anfòm, e si w apèn rive sou chanèl sa zanmi m, m ap mande w pou bay videyo a yon like, e si w potko fè pati chanèl la tou, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, epi peze ti klòch la, yon fason pou ka resevwa yon notifikasyon de tout dènye videyo m ap poste sou chanèl sa. Nan tè li te fèt 14 novanm 2020 an, tiraj 2 zè 30 nan, nou te arive bay dezyèm nou avèk 99, e m kwè ke gen fanatik nou ki te fè bon ti kòb avèk 99. E nan tiraj li te fèt nan aswè a zanmi m, m te pase kochi nan tiraj sa. 34 zanmi m yo, m te gen 34, m te gen 03 zanmi m yo. M di kèt, kòm 34, lotrejou m te vin avè l twòp fwa, m kwè ke se avanyè. M di kèt, avanyè m te vin avè 34 twòp fwa nan tiraj lan, nan tiraj avanyè a, m di l p ap soti ankò, m pa vin avè l. E l fè premye lo. Lè nou jwenn 03 ankò, m inyore 03, m te pote 0, m te pote 08 m kwè. Wi, m te inyore 03, m te pote 08. 03 fè dezyèm lo, m pa gen pwoblèm. Ok, e sa fè ke nou pa t frape tiraj ki te fèt 14 novanm 2020 an la, ok. Men premye boul mwen gen pou nou pou tiraj 2 zè 30 k ap fèt 15 novanm 2020 an, se 41 14, ok. Paske nou wè ke yè m vin a 14 pou nou, l pa parèt. Men jodi an la, se yon boul ki trè trè cho zanmi m yo, fòk nou veye 14. Ou menm si w gen pwojè pou jwe 14, jwe l. Ok, paske mwen menm, tiraj sa la, mwen menm m pa ka pa frape l fò menm. E m peze sou 14, ok, m peze sou 14 ankò. Paske zanmi m, tiraj 2 zè 30 sa la, mwen menm, m pral met kòb nan men nou. Paske mwen menm, si w wè m rate yon tiraj, m p ap rate 2. Se konsa m toujou fè l mwen menm. Moman an la, m pa vin pou ranse menm, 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 menm. Ok, moman an la, m pa vin pou ranse. Ok, mwen menm kòman m fè l. Fanatik mwen pèdi kòb mwen, ou pèdi kòb ou avè m nan 2 zè 30, ou rekipere l nan aswè. E konsa m toujou fè l mwen menm. E pou dezyèm boul mwen gen pou nou se 82 28, ok. 82 28 se yon trè trè bèl boul, ok. Paske tiraj k ap fèt nan 2 zè 30 sa la zanmi m yo, 82 28 kapab parèt nan tiraj la. Ou menm si w te gentan genyen l pou jwe l, m kwè ke w ap plis kwè nan li. Ok, menm lè ke m pa di peze sou li, w ap plis kwè nan li, yon fason zanmi m pou ka frape tiraj lan la, ok? Yon fason pou ka frape tiraj la, ok? E pou twazyèm boul mwen gen pou nou la zanmi m yo se 15 51 zanmi m, ok? 51 15 zanmi m, se yon trè trè bèl boul, ok? Paske jodi an la nou wè dat lan se 15, ok? Yo kapab ba nou 15 nan tiraj 2 zè 30 nan, sa fè ke mwen menm chwazi pote 15 pou nou. Ok, e ankò m di peze sou 15, paske jodi an la zanmi m yo pral gen bagay nan tiraj sa la. Pral gen bagay, e pral gen bagay ankò nan tiraj sa la, ok. M pral met kòb nan men nou fanatik mwen yo, ok. Paske tiraj jodi an la mwen menm m ap frape l trè trè fò zanmi m yo. E pou katriyèm boul mwen gen pou nou se 31 13, ok. 31 13 zanmi m, nou wè ankò se yon trè trè bèl boul, ok. Paske grenn boul sa la zanmi m yo, m kwè ke lotrejou zanmi m, swa e lotrejou m kwè, swa se, m kwè, avanyè zanmi m. Wi, lotrejou, lotrejou 31 te fè twazyèm lo nan aswè. E m kwè ke l trè trè pwobab la, jodi an la nan tiraj 2 zè 30 nan la pou 31 fè premye lo zanmi m. Ok, m pa di peze sou li, men ou menm zanmi m ki gen yon ti kòb, e si w te gen pwojè pou jwe 31 zanmi m, jwe l. M pa fòse w jwe l. Ok? E pou M pa fòse w jwe l zanmi m yo, ok zanmi m yo. E pou senkyèm boul mwen gen pou nou se 86 68 zanmi m, ok. E m peze sou 86 68, paske jodi an la zanmi m yo, mwen menm, m pral frape tiraj sa trè trè fò la, ok. M pral frape l fò, ok zanmi m yo, m pral frape tiraj lan trè trè fò la zanmi m yo, ok. Paske m pral met bagay nan men nou la zanmi m yo, nou pa bezwen enkyete nou la, m pral met bagay nan men nou, ok. E ankò zanmi, ou menm k ap swiv mwen la, m ap mande w pou pataje videyo a zanmi m, pou like, kòmante zanmi m. Se sèl fason ou kapab ede chanèl sa avanse. Pataje videyo m yo sou Facebook, sou WhatsApp zanmi m, ok, sou tout gwoup Facebook, tout gwoup WhatsApp, ok, tout zanmi w ki amatè parèy ou, fè yo jwenn videyo sa zanmi m. Paske nou menm, si nou rate yon tiraj, nou p ap rate 2. Se konsa nou toujou fè l, e m kwè ki gen fanatik ki kapab di sa. Ok zanmi m. E gen fanatik ki ka di l zanmi m, ok. E pou sizyèm boul mwen gen pou nou se 78 zanmi m 87, 78 87 zanmi m, se yon trè trè bèl boul. Ou menm zanmi m, si w gen pwojè pou jwe 78 87, jwe l zanmi m. Ok, menm lè ke m pa di peze l, si w gen yon ti kòb, mete yon ti kòb ladan l. Si w gen pwojè pou jwe l, si w te gentan genyen l pou jwe l, m kwè ke w ap plis kwè ladan l. Ok? w ap plis kwè ladan l, paske mwen menm m pote pwobabilite pou nou, pou nou fè kòb. Ok zanmi m yo, pou nou ka fè kòb zanmi m. E pou setyèm boul mwen gen pou nou se 07 zanmi m, 07 70, ok, 07 70 zanmi m, tiraj lan la yo kapab ba nou nan tiraj k ap fèt jou k ap 15 novanm 2020 an la, tiraj 2 zè 30 sa a la. Avè m la zanmi m yo, nou pral frape tiraj sa trè trè fò la avè m. Ok zanmi m, nou pral frape tiraj lan di la zanmi m. Ok, paske jodi an la zanmi m yo, fòk tout fanatik mwen yo la, fòk kè nou tout kontan, ok, pou nou tout gen bèl kòb nan men nou. Ok, fòk nou gen bèl kòb nan men nou. Yè m pa wè ke mwen, sa k fè ke mwen menm m pa kraze tiraj ki te fèt yè a non. Yè swa a non zanmi m yo. Tiraj yè swa a mezanmi, m manke bay 2 lo wi mezanmi. Se mal chwazi ki fè m pa bay 2 lo nan tiraj yè swa a wi. M pase kwochi ladan l wi. M tèlman sezi bagay sa. E pou uityèm boul mwen gen pou nou se 77 zanmi m. Ok, 77 se yon boul pè. Ok, paske jodi an la zanmi m yo ap gen yon boul pè nan tiraj la. M inyore 11, m pote 77 pou nou. Ok, jodi an la ap gen yon boul pè, sa fè ke mwen menm m chwazi pote 77 pou nou. Paske jodi an la zanmi m yo pral gen bagay zanmi m yo, pral gen bagay. Ok. E pou nevyèm boul mwen gen pou nou, e dènye boul tou se 76, e m peze ankò sou 76, e m peze sou li, paske nou wè sa 76 fè deja nan tiraj, se boul ki parèt pi souvan nan tiraj la. 76 zanmi m, 76, 67. Se boul ki parèt pi souvan nan tiraj lan zanmi m, ok? E pou maryaj mwen gen pou nou se 51 zanmi m, 86. Se ti maryaj sa mwen gen pou nou, ok? Ti maryaj sa la zanmi m, avè l la, nou pral kraze tiraj lan zanmi m. Se yon trè bèl maryaj. Mete maryaj sa nan fich bòdèt nou. E m kwè ke tou 2 boul sa yo zanmi m te di peze sou. Lè nou jwenn 51 epi 86, m te di peze sou tou 2 boul sa yo, ok? M te di peze sou yo, nou menm la zanmi m yo pou nou kapab al met kòb nan pòch nou. Ok, paske jodi an la m kwè ke kè nou pral kontan zanmi m yo, kè nou ap kontan anpil. E pou loto 3 chif mwen gen pou nou se 641. Paske nou wè ke yè 41 pat parèt nan tiraj lan la. Jodi an la zanmi m yo 41 ap parèt. E m kwè ladan l zanmi m. 100 pou 100 chans pou 41 parèt. Gen 100 pou 100 chans pou 41 parèt nan tiraj k ap fèt 15 novanm 2020 an la, tiraj 2 zè 30 sa la. Mwen menm m pa vin bay manti mwen menm. Ok, m pa vin ba nou manti. Paske se bagay m vin met nan men nou, ok. M vin fè nou fè kòb, ok. E ou menm k ap swiv mwen la tou se like videyo a zanmi m. Like mwen di w like, like, ok. Paske l ap enpòtan pou nou lòt like videyo a, ok. Paske w ap di, lè w like sa vle di ke ou di nou travay la ou apresye l, ok zanmi m. Ou di nou renmen travay n ap fè a, ok zanmi m. Deja ankò zanmi m mwen di w mèsi dèske w gade videyo a. N ap retande ankò nan yon pwochèn videyo. Tchaw zanmi pa m.